Ok guys, n ap kontinye ansanm ak rès istwa a. Reginald di a, ban m fè yon mache pou m wè kòman sa ye nan lari an. La, li pran lari, anvlòp li nan men, sachè nan men. Sara kontinye ap met nan lavi Chama paske l ap mande nan lari. Li di yon jèn fanm tankou w ap mande nan lari, ou pa gen travay pou fè? Chama di, se mande m mande w wi, ou ka ban mwen yon bagay silvouplè, e grangou m di w m grangou mwen ak ti sè m nan. Sara kanpe l di, bon, gwo fanm gra tankou w pa jwenn anyen pou fè menm. Chaje gason nan lari a k ap ede w, pran lari chak swa epi w ap wè benefis, w a di m mèsi yon lòt fwa. Li di moun sal tankou w pa gen plas nan sosyete a, pa gen vi pou nou, nou sal. Nou santi nou pa janm gon bon rad. Chama reponn li di, mèsi demwazèl ou mèt ale, tchuipe, di m t ap rete la tou. Chama di, o Jezi, poukisa w pa retire nou nan sitiyasyon ke n ap viv la, en? Poukisa, poukisa w pa retire nou, tiye nou yon fwa Jezi, paske pou mizè mwen menm a ti sè m n ap pase, nou pa t janm espere sa. M ap di w pran kouraj Chama, granmèsi e granmèsi fanmi paske papa a manman n te kite bagay pou nou men yo pran yo elas. L ap kriye, Estè kanpe, Estè fè l konnen ke lavi pa fini, lavi kontinye. Se vrè ke y ap mande nan lari, men lavi pa fini. Jodi an yo ka ap mande nan lari, demen Bondye leve yo, li di pa kriye, n ap pran kouraj, n ap soufri avèk pasyans, yon jou l ap jou. Lè w wè l fè nwa, plis nwa se lè sa l pral jou. Chama ann pran kouraj. Chama di, bon, m pa ka pran kouraj, lè m gade w k ap soufri nan men m m pa gen anyen pou m ba ou, sa fè m mal. Ya, Reginald still ap mache nan lari an. L ap mache, boum! Bon chans pou yo, Reginald al tonbe sou yo nan lari an, wè. Chama ap rale men Esther, l ap avanse, li panse se vòlè. Ou konn, guys, nou konn kòman peyi an ye deja, wè. Malgre y ap mande, sa pa ka enpeche yo fè yo mechanste, wè. Li still ap rale sèl. Reginald di bonswa, kòman nou ye, nou anfòm? Chama di, li di, ou pa anfòm non, paske depi talè a, mwen lòt bò a la, m wè w ap kriye, sa k pase menm? M ap swiv ou lontan, e se, Chama di, m pa gen anyen non, anyen. Li di, pa ban m manti, ou gon bagay paske w t ap kriye. Li di, non, m pa gen anyen. Li di, eksplike m, ou ka eksplike m sa w genyen an wi, dayè m pa move moun. Chama reponn, li di, oke, pa gen pwoblèm, m ap eksplike w wi. Men se yon long istwa, istwa tris. Manmi a papi mouri nan yon aksidan, li kite ti sè m nan avèk mwen menm. Li te kite kay, anpil bagay pou nou, machin, men fanmi vini, yo pran tout sa papi a manmi te kite. Yo menm kouri dèyè nou nan kay la, mete nou nan lari bòd. Nou pa gen pèsòn ki pou voye je gade nou. M oblije lage m nan lari an pou m mande a ti sè m nan pou m wè èske n a viv. E a chak fwa m ap mande nan lari an, moun ap joure m. Sot gen de jèn demwazèl ki sot joure m la. Yo di m èske m pa ka pran lari pou m jwenn nèg ki pou ki ede m. E mwen sa pa, se pa vrè solisyon sa but mwen, m al mande nan lari an m santi m ap plis alèz. Dayè m konnen Bondye, Bondye wè tout pwoblèm mwen. Li di m pa gen pèsòn non, m nan lari m dòmi, men kilè l ye? M poko manje, menm dlo frèt mwen menm a ti sè m nan poko goute. Reginald di, ok, pa gen pwoblèm. Jou sa se jou pa w la, se jou pou delivre a. Li di, jodi an ke ou p ap nan lari ankò, w ap soti nan lari an. Chama di, oh, kòman sa? Kòman m p ap nan lari an? Li di, wi, m ap retire w nan lari an. Li di, oh, ou fè konnen m w ap retire m nan lari an. Reginald di wi. Wè, men demwazèl Gaspalina kote l kanpe paske li t ap pase Chama te rele l pou l mande l. Wè, li still ap fè kòlè, oh, m pral pase yon move jounen paske moun sa ki rele m la deranje mantalite m, en vye moun sal sa, en. Wè. Men Sara ankò kòmsi medam yo pase menm randevou, kòmsi yo rekonèt, m pa konprann. E li di bon, Kisa demwazèl sa fè m la? M pral pase yon move jounen wi. Pandan m pran lari an pou m wè si m a detant mwen, men sa l fè m. Epi l itilize ti sè l la ankò pou l mande pou moun ka gen kòmsi ide pou moun ede l. Tèlman yo mandyant nan lari an. Ou wè guys. Reginald di, wè sachè sa? Chak jou m toujou gen sachè nan men m a plizyè rad. Men sachè sa, Al a ti sè w la, al mezire rad sa yo pou wè si l a bon pou ou. Chama di, mwen menm? Li di, wi pou mwen. Li di, pou mwen menm? Li di, sachè sa toujou nan men m, men al mezire l. Chama reponn pou l di, Bondye mèsi. Si jodi a ou voye yon moun pou ki vin ban m yon sachè ki gen rad, menm lè ke m poko al mezire l, ou gran. Li di, ou kwè se mwen Bondye? Ou kwè se nan yon rèv m ye? Yes, li di, Christy ann ale, ann al met rad sou nou. Yes, wè, l al met rad sou li nan lari an, epi Reginald kanpe ap tann li. Guys, gen bon moun toujou. Pataje pou n jwenn pi bon kontni, pou n jwenn pi bèl istwa, yes. Wè, medam yo, timoun yo gentan chanje, demwazèl la gentan bèl, ti pitit la gentan bèl, li di waw. Reginald di nou, ou bèl wi, sèl tèt nou ki pa penyen. Chama kanpe pou l di, mèsi anpil wi mesye, mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Mwen te kwè ke se sèl Bondye k ap ka remèt ou sa. Ase dat m nan lari an, e m ap soufri, m ap kriye, ti sè m nan di pa dekouraje, jou pa m nan gen pou rive. Wè, wè, jan medam yo gentan klere y bèl. Gen bon moun toujou wi. Li di se pou Bondye beni w, ba w plis kòb toujou. Wè, Reginald di konsa, pa gen pwoblèm. Li di men anvlòp sa, li gen 40 000 dola ladan l. Oh my God! Li di gen 40 000 dola ladan, pran l. Afè kay, rete, epi met ti sè w la lekòl. Li di non, m p ap pran l paske w deja fè pou nou deja, m p ap pran anvlòp la ankò. Reginald di w mèt pran l. Li di e vre mèt pran l? Li di wi, bay anvlòp la. Chama di mèsi Jezi, tout glwa pou ou, se sèl ou ki ka fè sa. Reginald rale nimewo telefòn li nan pòch li, li di men, tout sa w gen rele m. Tout sa w bezwen rele m. Yes, ou wè? Ou wè pou kòman Bondye chanje lavi ti medam yo guys. Adje. Si w te renmen istwa a, ou sèl bagay w ap fè, w ap pataje, like, kòmante, abòne pou lòt istwa. N ap rewè ankò, bye. Guys, pati sa se fen istwa a. N ap rewè ankò nan yon lòt istwa. Bye bye. Regine Pierre.